Sa k ap fèt, sa k ap fèt, jodi a m tounen pou yon lòt videyo. Enben, jodi a, kisa m pote pou nou nan videyo sa? Avan n kòmanse, m ap di nou pa bliye al follow mwen sou Instagram, al abòne avè m sou Snapchat pou n pa pèdi anyen ke mwen gen pou m lage, pou m mete nou okouran de tout sa ki k ap pase sou Snapchat, sou Instagram. Pa bliye ale fè sa, se trè enpòtan. Epi pa bliye follow mwen sou chanèl YouTube la si w poko fè sa deja. Epi peze ti klòch notifikasyon an pou pa rate anyen ke mwen gen pou m lage sou chanèl YouTube la. N ap pati, jodi a mwen pral prezante nou yon nouvo tenis ki gen resanblans avèk Balenciaga, men se pa Balenciaga li ye, se yon tenis Aldo. Menm stil, menm bagay, se ke Balenciaga yon ti jan pi gwo, men se prèske menm bagay. Bon, se menm poutèt sa menm m achte l. Se pa ke m pral mete l, pa ke m pral bagay. M ap mete l kèk fwa tou, men m jis achte l pou stil la, pou m mete l la, epi koulè a yon ti jan cho. Se pou sa m achte l la. Se m te di nou, lè m achte yo, se pa paske m pral mete yo tout bon ki fè m achte yo. M jis achte yo, mete la. Paske m renmen wè yo, m renmen. Depi l pote non tenis, depi se tenis li ye, li fre, li bèl, epi m achte l, mete la. Pa janm konnen, yon nenpòt lè m ka frape l. Ann ale touswit, mwen pral prezante nou tenis la. Ebyen, se li. Se li menm sa. Nou wè, li menm jan, menm lè Balenciaga yo yon ti jan pi gwo, men nou ka wè li gen menm stil dèyè a, tou sa. Li ta va sanble avè li. Se li menm, men se yon Aldo. Ok, se yon Aldo li ye, li pa yon Balenciaga. Ok, se yon Aldo. Nou ka wè li, èske l fre, èske nou renmen stil la? Kisa nou panse de li? Menm lè, si nou anvi di m sa nou panse de li, si nou anvi di m sa nou panse de tenis lan, paske konn gen lè nou pa ka kòmante anba videyo YouTube la, nou ka al voye mesaj pou mwen sou Snapchat oubyen sou Instagram, pou nou di m kisa nou panse de tenis yo, e ki tenis nou ta vle m prezante nou nan next videyo a. Ok, ale fè sa konnya. Men tenis lan, kijan nou wè l? Eske li bèl oubyen, m pa konnen, eske gen moun la k ap gade videyo sa ki genyen l deja? E lè l nan pye nou, kijan nou santi nou? Mwen menm, mwen menm m mezire li, m mete l, m mete l, e bagay nòmal nan pye m nèt, bagay nòmal, li byen kenbe m, menm lè w wè, menm lè w wè stil la gwo, li pa fè pye w lou, li pa fè pye w anbarasan, li pa fè sa menm ditou. Se yon bèl tenis li ye, se yon bon bagay, m renmen l. M ajoute l nan pami lòt yo. Nou konnen sa, se sa m fè, mwen ajoute, ajoute, ajoute pami lòt yo. Chak jou, chak semèn, m ajoute. Se sa. Men li e konsa li ye, kisa nou panse li? Se yon bèl tenis. M renmen li anpil. Bon, m pa konnen pita. Pita la m pou frape l wi. Sa gen m pral achte yon bone. Yon bone menm koulè a epi m frape li paske m pap mete tankou mayo menm koulè a, pantalon menm koulè a non. Si m ap mete li, m ap mete li epi m ap mete yon bone ki menm koulè a. M pa pral mete mayo, pantalon menm koulè avè sa non. M pa fin renmen koulè, m pa fin renmen match koulè konsa. M jis si m ap mete li, m mete bone a. Ok, met bone a ki t ap menm koulè avè l. Se konsa. Ya, men tenis lan, men ni, men ni, di m kisa nou panse de tenis lan. Eske m mal achte l oubyen al tcheke, al tcheke n ap wè, men se yon Aldo li ye, yon Aldo. Ok, se yon Aldo li ye, li pa yon Balenciaga, se yon Aldo. Li gen stil la, men li pa sa, se yon Aldo li ye. Ok. Pa neglije abòne, di sa w panse de videyo yo, pataje videyo yo, pa bliye fè sa, pataje videyo a, jèm videyo a, pou m ka kontinye pote videyo pou nou, pou m ka kontinye prezante nou tenis. Men, m gen pou m fè yon videyo pou m pran tout tenis yo nèt pou m moutre nou. Men, nou fè yon poze toujou, n ap kontinye, n ap kontinye ti pa ti pa ti. Ok? Abòne avèk chanèl YouTube la si w poko fè sa deja, pataje videyo a, jèm videyo a, envite zanmi w, e fanmi w, e follow e chanèl YouTube la, epi al pa bliye, se enpòtan, peze ti klòch notifikasyon an, epi al swiv mwen sou Instagram, sou Snapchat, epi pou n ka okouran de tout bagay nèt. Pa, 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 pa. Ok, n ap fè sa, n ap di, n ap wè nan yon lòt videyo. Peace.